Madam, mesye, bonjou, bonswa, kòman nou ye? Èske n anfòm? Èske n ap kenbe? Non pa m se Nelson Wallace, ti nèg Kenskòf la. Yèp, yèp, m di tout moun mèsi. Tout moun ki deja abòne avèk chanèl la e ni moun ki poko abòne avèk chanèl la. Selon sa k ap kwit nan kwizin politik la, PM Ariel Henry p ap fè yon pa kita, yon pa nago. M toujou di tout nèg k ap fè politik ann Ayiti sa, pèp pa janm retire moun sou pouvwa Ayiti. Tout moun ki rache manyòk sou pouvwa, se toujou entènasyonal la t retire yo sou pouvwa. W ap wè, tout mouvman t te fèt kont prezidan Jovenel yo, li te rete la byen rèd, se paske entènasyonal la toujou avè l. Sa repete jounen jodi a la, tout sa k ap fèt la, tout kraze brize, tout dechoukaj ki gen la, Ariel Henry ap still rete la, l p ap fè yon pa kita, yon pa nago, paske entènasyonal la ap soutni l. Sa k ap kwit nan kwizin lan la, si tout bagay respekte, se yon konsèy de tranzisyon ki pral genyen. Konsèy de tranzisyon sa pral la pou l akonpanye yon gouvènman avèk k ap gen nan tèt li yon premye minis. Sa vle di entènasyonal la pa vle gen prezidan. Tout jan la, prezidan Jovenel antre nan listwa. Paske se premye fwa sa ap fèt, yon prezidan mouri depi dat sa, pa janm gon moun ki ka ranplase l. Konsèy de gouvèneman sa pral la pou l siveye e gouvènman sa k ap gen yon premye minis nan tèt li. Selon sa Clarens Renois di, ki se youn nan aktè k ap patisipe nan reyinyon yo si sur la baguette de prezidan rès sena ki se Joseph Lambert. Men senpleman sa Clarens Renois pa di, yo youn pa rive konnen ki kote konsèy gouvèneman sa pral syeje li menm. Ariel Henry ap fè pati de solisyon an. Sa vle di jiska prezan la pa gen anyen k ap di nou ke Ariel Henry p ap toujou rete stil premye minis peyi a. Sa vle di pou moutre w tout sa k ap fèt la yo se tentennad, se rans, se nad marinad. Nou pa gen desten nou nan men nou. Kèlkeswa politisyen k ap ouvè gòj, k ap pale anpil la, se pou rans. Se jwèt, se prèlnini. Nou pa mèt peyi a, se entènasyonal la k ap deside pou nou e m garanti nou gaz la ap monte. Paske sekretè Nasyonzini an deja di fòk gaz la ap monte selon sa l di nan diskou l pandan l t ap pale sou chanèl 24. Li di se lafanmi pou sibvansyone. W ap wè PM Ariel vin fè diskou sa, li prèske relate menm bagay ke sekretè Nasyonzini an te di a. Alò w wè tout batay k ap fèt la, se pou rans. Se pou rans sa m teni kont nan entèvyou Clarens Renois, li di tou, kòm sekretè Nasyonzini an di, nèg a zam, gen pati politik ki mete nèg a zam nan lari a la, gen sektè ki mete nèg a zam nan lari a la k ap regle zafè yo, w ap wè se prèske menm diskou sa Ariel genyen, premye minis Ariel Henry genyen. Clarens Renois deklare li menm, li t ap de bon ton pou sekretè Nasyonzini an di kiyès moun sa yo, kiyès pati politik sa yo, kiyès sektè sa yo, pou li menm li pa poze akò pa l menm kote ansanm avèk moun sa yo k ap detwi peyi a. Sa se yon prèv ki montre Ayiti pa mèt desten l, pa gen nèg k ap fè politik la, k ap ouvè gòj yo la, ki se pa sou lòd blan y ap mache. M garanti w pral wè tout majorite pati politik yo pral siyen akò sa a. Ke m jije tou, si yo fè l avèk tout seryozite yo, avèk tout onètete yo, pou sove Ayiti, pou retire Ayiti kote l ye la, akò sa kapab bon pou peyi a. Paske se jwenn yon antant nasyonal pou tout moun ladan l, pa gen dwa gen moun ki deyò. Se pou sa m felisite lidèchip senatè Joseph Lambert. Paske li pa mande pou met Ariel deyò nan akò a non. Li di wi y ap enkli Ariel nan akò a tou. Paske ki ou vle l ou pa vle l, nou devan yon fèt akonpli se li t la. Se li t la, se li t ka deside. Li gen tout, tout leta nan men l. Sa vle di, kòman w ta vle pral fè yon akò pou mete l deyò? Si l pa nan akò a, l ap still rete la, l ap goumen avè w. Paske yo pa janm bay pouvwa, se goumen yo goumen pou yo pran pouvwa. Alò m ta swete ke akò sa, se pa yon akò akòkò, se yon akò k ap vin tout bon pou retire Ayiti kote l ye a. Pou n pa janm retounen nan jan de sitiyasyon sa yo ankò. Paske se premye fwa nou twouve nou nan yon kriz. Pa gen okenn enstitisyon ki kanpe, sof ti rès Sena ki gen 10, ki gen yon tyè senpleman, ki pa ka fè anyen, ki pa ka fè tande vwa l, osinon pale nan radyo senpleman. Donk, a la pwochèn pou yon lòt seri emisyon. M swete peyi a retounen a la nòmal li.